Bonswa Thierry. Bonswa Jennifer. Kòman w ye? Mwen bon wi. M kontan wi. M wè w pa mize sou dosye ti vakabon an avèk Monica a. Men pwoblèm nan se dosye Anderson nan. Ou mize sou li twòp. Hein? Jennifer, Anderson pa fasil non. Anderson pa fasil? Pouki w pa di se pè w pè l? Sonje m di w ede m m ap ede w. Sinon m ka avili w la wi. Jennifer w ap ban m yon ti tan ok. Paske menm ou menm ki smart ou pa ka jere Anderson. Kounye a se mwen menm ou pran ou bay jere dosye sa. Oh. A w ap manke m dega Jerry. M pap manke w dega Jennifer. M pap manke w dega. Men m vle w konprann ke s on maryaj lib ou fè, ok. Ou sipoze ka jere tèt ou, ok. Ha bon? Ebyen, m ap wè sa. Men ou pa merite repons non. Ou konn sa k pase? Stéphanie byen grav lopital. E li fè m konnen l ansent pou ou. Poukisa w vin di m sa la? Paske se ou ki papa pitit la. Sèl sa m te ka di w, si ou pa fè sa m mande w la, m ap di Monica tout bagay yo. E w konn sa k ap pase aprè. E frè Ben, mèsi wi paske w vini jodi an e mwen wè ou respekte lè an tou. Sa fè m plezi wi. Ok, m panse se yon obligasyon m te la jodi a. Ok. Gen yon bagay mwen te di w dènyèman an, petèt ou te gen dwa mal konprann sa oubyen ke ou pa t kapte sa m te di w la. Men, m te di w ke lè w ap sèvi Bondye, ou gen yon fason w dwe ye, nan ki sans? Pou w ka reflete sa w ye an vrèman. E pou chwazi pawòl lan, ou chwazi kenbe pawòl lan, chwazi swiv pawòl lan, fòk ou chanje manyè de viv ou, fason ou. Ok? E se sa k fè tou, lè w al preche yon moun, anpil, kòmsi anpil moun toujou jije sa, lè yon moun al preche yo, sou teni w. Defwa ou gen yon abiman pran moun nan di, jan w ye an, m pa kwè w sanble yon moun legliz vrèman. Se sa k fè lè w te jwenn mwen devan baryè an dènyèman, ou te mande m si m se moun legliz. Se paske w te wè m reflete sa m ye an, ou te wè nan mwen menm, se yon moun ki saj, yon moun ki te abiye nòmal. Men se pa abiman an non ki vrèman moun k ap sèvi Bondye a, se pa abiman. Men tanke ou konpòte w pi byen, li pi bon pou ou. Ou konprann? Paske m te di w pou kaskèt lan, lè w ap mete l, ou ka fè ti vire l, men non, m mete l menm jan. Bon. Alò, e kounye a m sonje sa vrèman pandan w di m sa, bon. Apre sa, apre m fè yon efò tou, ou te di m pa mete bout pantalon, m mete pantalon non, m panse ke m ap fè kèk efò kanmenm, epi. Wi, ou mete pantalon long vrèman, trè byen, felisitasyon, men, Sa e pwoblèm tou? Non, li pa fin pwoblèm non, men ou konnen, kòmsi w ap vin lakay mwen, m panse ou ka konpòte w pi byen ke sa. Ok. Ebyen, bon, m ap aranje sa. M ap fè efò. Ok, mèsi bokou. Mèsi davans. Pa de pwoblèm. Ok, bon, pou nou kòmanse, pou ou konprann mye kisa m vle di lè m pale w de konpòtman w. Ok, nou prale nan 2 Korentyen 5, vèsè 17. W ap ka li l pou mwen? Pa gen pwoblèm. Vèsè 17, se la. Ok. Li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Merci beaucoup. Ok, kisa l vle di w la? Tout sa w te konn fè lontan yo, tout sa w te konn fè nan pase w yo rete pase. Ou vin yon moun ki ne de nouvo. Kòmsi jan de abiman sa yo, ou gen dwa pa mete yo ankò. Paske w vin yon lòt moun nan Kris. Ou konprann byen? M konprann wi. Ankò gen de zak kòmsi w te konn fè nan fènwa tou sa yo. Zak fènwa? Mwen m pa konn nan bagay sa k fè mal. Non, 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 m pa vle di kòmsi ou te konn fè bagay ki mal tou sa, non. Sa k ou te konn fè kòmsi lè ou nan fènwa, ou nan tenèb, ou pa nan Bondye, ou pa nan limyè. Ou konprann? Se sa m vle di w. Sa yo pase, e kounye a ou vin yon lòt moun. Ou sipoze montre kisa, ki moun ou vin ye an. Moun ou vin ye an sipoze parèt sou vizaj ou, sou kò w. Ou konprann? M konprann. Kisa m te di w, Monica? Jerry, m okipe. Monica, kisa m te di w? Jerry, silvouplè. Silvouplè kisa? Konnya, ou mennen yon nèg a souvètman vin la, sa yo se anba chemiz yo konn ye, ou pa ka mennen yon nèg toutouni la. Jerry, ki mak ou? Kòman mesye sa pale de mwen konsa? Ou rekonèt mwen frè? Ey, ban m di w, ou konn sa w ap fè pou mwen? Fè nèg ou ale. Zanmi, mete w deyò la pou mwen, silvouplè. Jerry, écoute. Jerry, Jerry, écoute. Mesye an. Monica! Jerry, nou te pale sou sa deja. Nou te pale sou sa, m te di w m pa vle etid mwen menm. Men m di w non, se travay mwen ye, fòk mwen fè travay mwen. Ou konn sa k pase? Ou wè dam sa? Li se fiyanse m. Ok, mwen di l m pa vle l fè etid a okenn moun. Zanmi, ou konn sa k pase, si w pa soti la, mwen m ap frape w. Men ban m di w, si se fiyanse w li ye, mwen te kwè l gen pi bon konpòtman pase w, men kòman l fè annafè avè yon bourik konsa? Silvouplè, Jerry, silvouplè. Vwala. Jerry! Vwala kounye a w mennen vagabon vin ap derespekte m. Vagabon? Ou rekonèt mwen frè? Hein? Jerry, poukisa, Jerry, poukisa w pa tann aprè n a pale? Aprè n a pale, mwen m te di w non deja. W ap fè misye ale. Non, Jerry, m ap fè yon etid avèk misye a, fòk ou konprann sa. Li p ap ka ret la. Li p ap ka ret la. W ap mete m deyò? Zanmi, ou p ap ka ret la. Di m non menm. Ou pa pran nan bal? Menni! Menni! Ou mennen gang pou vin tiye m la? Jerry, silvouplè. Ou konn sa w ap fè pou mwen, Monica? W ap degaje w mete gang ou andeyò. Si gen pou tiye, pou l tiye w. Men mwen menm, m p ap vin bay gang tiye m nan kay moun yo la. Degaje w. Frè Ben, pou diskisyon sa a ka fèt rete e ou ka fè ti ale pou mwen silvouplè. M ap rele w pou m di w kilè pou w vini pou n fè etid la dakò? Silvouplè. Kòm ou di m ale, m prale paske m respekte w. Men m panse se ou ki t ap vin mete m deyò, m ta wè kijan w t ap fè mete m deyò la. Silvouplè. Epi m make figi w tou. Non. Vwala. Jerry, non egzajere Jerry. Ou egzajere. Ou pa ka konnen, kòmsi pou m pa ka fè etid avèk yon moun. Etid w ap fè la, men nèg la di l make je m, ou vin avèk kòmsi bandi w, ou vin nan kay la la. Èske w te byen reyaji, Jerry? M pa t byen reyaji, men m te di w non. Ou te di m non, men ou pa t sipoze fè sa w fè an. Ou mèt al priye wi, ou mèt al priye pou mande Al priye pou kisa? Pandan misye fin make je m? Pou mande Bondye padon paske sa w fè a ou pa t sipoze fè l, Jerry. E Bondye ap pini w pou sa si w pa mande l padon. An jiskaprezan ou pa pran konsyans ou wè w gen rezon la? Pran konsyans de kisa? Prefere w al priye tande. Sèl sa m te ka di w al priye. Kòmanse enève m nan padon Jerry padon. Medjine, sa w vin fè la? Oh, Jenny. Ou ka di m sa w vin fè la, Medjine? Hum? Oh. M pa konprann, men se lakay mwen w ap vin, ou sipoze di m sa. Sa k ap pase w konsa, hein? Poukisa tout stupid sa? Non, m gen mayi nan solèy, fò m siveye poul. Ou pa ka di m pou w ap vin lakay mwen, ou pa di m sa. Ann kite sa. Ou ka di m sa w vin chèche? Kot Anderson? Li pa la, l an vwayaj. Sa pou fè? Ou si l pa anndan? Non, l pa la. Ou ka di m sa pou fè l, Medjine? M panse si w gon bagay pou di, se avè m pou pale. Se mwen ki zanmi w, li menm li pa zanmi w. Hum? Anderson panse m timoun, m pa timoun. Anderson blo m, li fin di m wi pou yon bagay konsa l blo m. E alò? Cheri ban m di w byen. Anderson gen madanm. Se mwen k di l pa ale, oke? Si w bezwen yon nèg, ou pral nan lari a, ou pral chache yon nèg, men pa mari pa m nan, oke? Jenny, ou genlè bliye si se ou menm ki te mennen m nan kay lan, ki te di m wi m mèt di l sa. Tout lè m pa t vle pale an. Wi, m te di w mèt di l sa. Ebyen. Men m konnen l t ap di non. Ou pa wè l pa dakò? Ou pa wè l pa vini? Li pa vini, pwochèn fwa m panse ke l ap vini. P ap gon pwochèn fwa ankò non. Kòman p ap gon pwochèn fwa? Non, ou tande, sa w vle di pa la? Hum? Pwochèn fwa m ap tann li pou yon lòt bagay. Non cheri, apati de jodi a, w p ap met pye w la ankò. Kisa k di sa? Mwen menm ki di sa, mèt kay la ki di sa. Hey! Jenny ap fè jalouzi. Wi, m ap fè jalouzi menm se mari m. Te kwè s on maryaj lib ou te fè. Se mwen wi ki te temwen maryaj ou an. Wi, m te fè on maryaj lib. Kounye a m chanje lide. M pa gen nèg pou enpav. Ou tande? E pa kouche m ta pral kouche avè l jou l ta pral nan fèt ansanm avèk mwen an. M gen pou m kouche avè l wi, men se pa jou sa. Ou gen pou kouche avè l? Nan kisa ou pral kouche avè l la, en? Mari pa m nan p ap kouche avèk pèsonn, oke? Antouka, maryaj lib w ap pale a la, mwen m chanje bagay sa, oke? Pa genyen l ankò. Si w bezwen yon nèg, ou pral pran l deyò. W ap bat mwen, Jenny. Men pa nan kay mwen an. E m ap kouche avè l. E ou w ap bezwen bat mwen la? E m ka pran plizyè de piti bagay nan men l. Se pa nèg mwen an. Ok. Jenny, ou twò piti tande. M twò piti? Ebyen w ap wè sa cheri. W ap konn kiyès ki rele Jennifer a ok. Antouka, nèg sa se nan pla men m li gen pou l chita. Nan pla men w? Ebyen m ta renmen wè sa. E m gen pou m tounen. M ap tann ou cheri. Byenveni. La manman rat. Byenveni. M ap tann ou ok. Sòsyè. Pati sa m pa konprann. Mwen, m pati, m vini, m repati ankò, m poko janm mouye mèch mwen. Sa k pase? Amor, fò pa mouye mèch ou non. Kòman sa? Ou menm menm non w pa janm anvi mouye pa w la? Fòk se mwen pou w ap tann? Siman w ap twonpe m deyò a. Men tèlman lè m ap fè bagay ansanm avè w, lè w fini se tankou se goudougoudou k pase epi anndan m fisire. Tèlman w brit. M tankou moun yo bat a wòch. Mwen ok. Pa gen pwoblèm. Jodi a, m ap wè si m ka amelyore sa. Ranje kò nou. Ou pa bezwen chire l. Bon sa m met sou li la mesye? M ap retire l, ou pa bezwen chire l.